Bonjou ou bonswa, depandamman de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Sterlin, zanmi w, frè w. Jodi a dirèkteman sou chanèl sa nou vin pale de kijan ke pou trete madanm ou pou l kapab santi l byen. Konsèy dirèkteman ke n ap bay konsènan de sa, lè w gen madanm ou, fò w fè madanm ou santi ke l ap viv. Dirèkteman, gen anpil bagay ki pral vrèman atire w de yon fi deyò, tandi ke w gen madanm ou, li te kapab atire w nan li menm non plis tou. Lè n gen madanm nou, premyèman, fò w fè moun nan santi ke l ap viv. Nan fason pou w pral fè l santi ke l ap viv, fò w toujou ap felisite moun nan, di cheri ou bèl wi. Fò w toujou, e tout sa ke, tout ti sa ke moun nan fè, paske se yonn nan bagay ke fi yo renmen anpil, li fè manje a pou ou, cheri manje a bon wi. Ou toujou ap felisite moun nan, cheri ou bèl wi. Sa, moun nan ap santi ke li enpòtan nan zye w. E ankò tou, fò n toujou mete madanm nou fre. Lè n gen madanm nou, fò n toujou achte bèl ti rad pou li. Fè l fre, paske si w pa fè l fre, ou pral toujou wè yon lòt fi deyò a e ki fre. E epi, w ap jis gentan pa sou fi a. Ou konprann? Jis, fò n trete madanm nou byen. Fò n sòti avèk madanm nou. Paske gen nèg, anpil nèg. Yo toujou ap di, ah, madanm mwen pa renmen sòti, li pa renmen bagay. Men non, se ou pou mete l nan kondisyon pou l sòti. Men si w pa janm leve yon jou di, cheri, dimanch n ap pral sòti, n ap pral nan plaj. Kijan fi a pral, èske fi a pral leve pou l ale pou kont li? Ou di mwens, men se ou k pou sòti ansanm avè l. Dirèkteman, fò n trete madanm nou byen, mesye. Lè n gen madanm nou, nou rive nan kay la. Se pa sèlman lè fi a kite manje pou nou pou moute sou tab la pou sèlman pran kiyè w pou kòmanse manje. Non. Men fò w mande cheri ou te manje paske le pli souvan fi a konn fè manje a pou ou, li pa manje ladan l, jis l ap tann ou vini paske se nan pa w la li ta renmen manje oudimwens ansanm avè w li ta renmen manje. Mesye, fòk nou pridan ak anpil bagay paske le pli souvan nou ka pran pye zoklo. Paske si nou pa trete fi yo byen, Le pli souvan, sa w pa fè pou li a, se li menm l ap jwenn yon ti bredjenn deyò a k ap fè pou li. Jis, ou gentan pran plizyè zoklo. Fò w toujou ap di madanm ou ke w renmen l. Gen anpil bagay. Pwochèn videyo m ap vin avèk anpil bagay pou nou. La sèl choz, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Anpil bèl bagay k ap vini. Epi, m ap vin avèk pa medam yo tou, kijan pou yo trete mari yo. Anpil lòt bèl bagay ap vini. Mwen swete nou abòne, pa bliye, sou chanèl pa nou an. N ap vini avèk rès videyo yo. Dakò, mèsi.